moun nan ap etidye teyoloji, men depi se yon moun Bondye chwazi, konprann, ce n'est pas même chose. Labib pale de lòm espirityèl, li pale de lòm natirèl. Tann m ban nou yon ansèyman. Koute byen. Labib di, Jezi bay 5000 moun manje. Avèk kwa? Avèk 5 ti pen epi 2 ti pwason. Men sa sa vle di? Wè, ou bezwen konnen sa sa vle di. 5 ti pen an, sa sa vle di? Epi 2 ti pwason an, sa sa vle di? Tanm esplike w byen pou w konprann. Donk, 5 ti pen an, se 5 don di ministè. Efezyen 4, vèsè 11. Wè? Epi, 2 ti pwason an, se le Pè e le Fis. Dans le livre de Jean, chapitre 10, le verset 30. Kote Jezi di, Moi et mon Père, nous sommes un. Mwen avè Papa m, nou se yonn. Kounye a, kote l di, e nan 5 ti pen an, disip yo te manje, vant yo te plen, pen avè pwason, te gen 12 panye ki te rete, yo t ale pou yo t al jete l. Kounye a, Jezi di, non, pa jete li pou ti chen yo pa manje l. Sa sa vle di? 12 panye a vle di 12 apòt. E pen yo vle di la parole de Dieu. Si yo te jete pen an, vle di yo t ap jete la parole de Dieu. Se sa k fè li di retounen avèk li lakay nou pou nou ka konsève pen an ki vle di yon tip de la parole de Dieu. Ou wè kote lè dam kananeyèn la t ap di, Mèt, m gen yon sèl pitit, li malad, vin geri l pou mwen. Jezi di, Non, madanm, sa pa bon pou yo pran pen timoun yo pou yo bay chyen. Dam nan di, Wi, mèt, men li di, chyen an va manje ti rès manje ki soti anba bouch mèt li. Jezi di, Waw, madanm, ou s on fanm ki gen anpil lafwa, alèd de lafwa w, sa w bezwen an, m ap ba w li. Se sa k fè w wè, 5 don di ministè a, se li k legliz la, wi, frè pa m. E se li menm tou ki pou mete lòm an kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Se sa k fè lòm gen 5 sans natirèl, e Bondye voye lè 5 sans espirityèl ki pou netwaye lòm. Lè w ap gade zye fè pati pwofèt la. Pwofèt la se li k wè. E tou nen an, li fè pati evanjelis la. Evanjelis la se li k pran sant moun yo pou y al preche yo, pou yo vini a la repantans. Hein? Nen an se evanjelis. Ok, nou mèt poze m kesyon epi m ap ede nou. Non, mwen menm se 3 ou te di se bouch la. Bouch la se pastè a. Se li menm ki pale, se li k ap anseye, se bouch Bondye pastè a. Anhan. Yon 4 la se? Alò, w ap jwenn. Men an. Men an ki fè pati apòt, se li k ap fabrike legliz, se li k ap konstwi dè zegliz. Apòt. Zòrèy la fè pati doktè a. Se li k ap tande epi, paske lè malad la parèt devan doktè a, premye bagay, malad la, doktè a poze w kesyon, zòrèy la se doktè a, e doktè a poze w kesyon, li di sa w gen, epi w di m gen tèl pwoblèm, kounye a epi li pran sond li pou li sonde w, pou li wè ki medikaman k ap prale avè malè l lan. Donk doktè sa a se pa yon doktè natirèl, se yon doktè espirityèl. Ou kapab geri maleng espirityèl. Paske nanm nou gen pwoblèm, Jezi vini pou li kapab ede nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye.